sanble avèk nèg sa. Houhouhou, eksperyans wi m ap. So, l ap gade m, m ap gade l. Nou youn pa janm pale ansanm avèk. Hello, hello, darling. Sa k ap fèt? Chia nan kay la avèk yon lòt videyo ankò. Mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl lan pou premye fwa. Si w poko abòne, abòne kounya la, m ap tann ou. Ou fè sa deja? Mèsi. Mèsi pou like yo, pou kòmantè yo, pou subscribe yo. Mwen wè nou toujou renmen videyo m yo e m renmen nou anpil, mwen apresye nou anpil. So, mèsi. Pa janm bliye pou pataje videyo a e kòmante. Jodi an nou pral pale, I mean, just talk, 'cause ou konnen m renmen fè ti pale m ansanm avèk nou, m apresye nou anpil, so. W ap mete chapo jodi an, so m deside mete chapo pa Cha. M gen menm chapo a tou wi mwen menm, m gen menm nan, so m met pa m nan yon ti jan pli laj and gwo. I mean, mawon, so m deside mete pa chapo. Chapo pa Cha. Pou m ka fè chèlbè. Ah! Yo, tan m renmen ranse. Anyways, jodi an nou pral pale. Ki bagay, nou pral jis ba nou ti tip, you know, tip, kòman si w yon gason ou renmen l, ou wè nèg lan ou anvi pale ansanm avè l. Epi, kòman ou ka fè nèg sa mache sou ou, ou ka fè nèg sa vin pale ansanm avè w san ke ou pa di l anyen. Alright, alright, darlings. So, kòman ou kapab gade, kòman ou ka fè moun sa vin apwoche w, pale ansanm avè w san ke ou pa rache yon mo ansanm avè l? Ou konn wè, premye fwa ou wè moun nan, pa vre? Ou wè moun nan pou premye fwa, li tèlman cute, li bèl e ou anvi pale ansanm avè l, ou vle moun sa vin pale ansanm avè w, ou jis gade l fiks nan zye. Fiks epi ou kenbe rega lan pou yon minit. It's like, e ou fè ti souri, e ou vire zye w. That's funny. You know? Konekte li, like, ou gade l nan zye, e ou kenbe l. Yon ti vire zye tou piti. Medam, nou pa ka di m nou pa konn fè sa. Nou konn fè sa trè, trè byen. Kounya la, si sa moun sa se yon moun ou kwaze ansanm avè, epi ou pa vle pale ansanm, ou pa, like, se yon moun ou, l ap gade w, ou wè l anvi vin pale ansanm avè w, but ou pa vle moun sa pale ansanm avè w, depi je w te gentan tonbe nan zye l deja, e jis vire l trè rapid. Epi pa souri. Si moun sa avanse sou ou ke li vle pale ansanm avè w, ou pa oblije di l, like, oh, m gen mennaj, m marye, m sesi, sela, non. Jis konvèsasyon yo, kenbe konvèsasyon yo vrèman kout. Hey, ki non w? Entèl, that's it. Like, pa poze l kesyon tèl bagay. Men si se yon moun ou enterese ansanm avè l, jan w wè m di w la, ou ba l ti zye, epi ou vire vizaj ou, ou souri. Kounye a la, lè moun sa vin pale ansanm avè w, li vin, l ap poze w kesyon, ou menm tou ou ka poze l kesyon, like, tankou, nan ki zòn li rete, ki moun li ye, tout sa bagay. Epi l ap wè ou enterese, like, be nice. Epi toujou souri, paske gason renmen fanm ki toujou nice, ki souri, piga w sovaj, piga w sovaj, piga w parèt brital. Sa se youn nan bagay gason pa vle wè. Pa vle wè. Si w konnen ou se yon moun, ou tankou yon milèt avan menm ke yo te gentan pale avè w, ou te gentan sou, like, swa ke sou joure mwen menm, bagay sesi sela. Non monchè, ou poko sou, like, feeling nèg. M te gen anpil game wi lontan. Kounye a la, m kòmanse pèdi game mwen, timoun. Anmwey, m ap kriye dan. M kòmanse pèdi jwèt mwen yo, tankou ti rega, ti souri. Ou pa ka di m nou pa konn pratike jan de bagay sa yo. So, yon lòt bagay m te konn pratike anpil. Lè m te jèn, you know, lè m te nan jèn nan, like, 21 an, 22 an, 19 an, like, lè w soti, an nou di n soti n al nan klèb, pa vre? Jèn gason an kanpe lòt bò an, epi li wè m menm bezwen, menm bagay m fèk sot di nou an, m bezwen moun nan deplase, epi. Si l nan yon foul moun, m bezwen deplase l kote l ye a. So, m jis gade l trè fiks. Epi, m pa tèlman souri non, m jis bay yon rega. Epi m mache. Si m bezwen moun sa al kwaze avè m deyò a, m ale kanpe deyò a. Mwen gade, e tankou m di w, m gade l trè fiks epi konekte vizaj lan. Ou konn wè lè w gade moun nan vrèman deep, vrèman pwofon, ou gade l epi ou deplase w al kanpe kote w vle moun sa. Si w te poukont, si w te nan mitan foul moun oubyen moun sa te nan mitan foul moun, ou deplase w al kanpe poukont ou, l ap vin bò kote w pou l pale avè w, garanti. M pa care de nasyonalite moun nan. Bon, a vrè di, si moun sa enterese ansanm avè w tou, ou kapab wè si l enterese ansanm avè w. Yon lòt bagay ke mwen twouve ki vrèman pwofon. Ou konnen ou gen dwa fè yon pakèt tan ap pale ansanm avèk yon moun, avèk zye oubyen avèk dè jès, san ke ou poko janm rache yon mo avèk moun nan, jiskaske ou ka menm arive vin gen feeling pou moun nan. Ou ka menm arive vin gen feeling pou moun nan, san ke ou pa janm rache yon mo ansanm avèk moun nan. But, fò moun sa se yon moun ou wè pandan plizyè fwa. Tankou ou te ka wè l chak jou, swa ke n ap travay menm kote, oubyen n al nan menm lekòl, oubyen like, se yon moun ou wè prèske chak jou, men nou pa janm pale. Rega pwofon epi jès de kominikasyon, sa se yon bagay ki tèlman deep timoun ou pa imajine. Ou ka menm arive ap dòmi e panse avèk nèg sa. Oubyen menm reve avèk nèg sa. Houhouhou, eksperyans wi m ap ba nou la timoun, eksperyans. Gade li. So, jan de bagay sa yo eksperyans ki rive m. Mwen menm, m gen des eksperyans nan yo. Gon yon jèn gason m t ap, m kwè. Bagay, m pral ba nou, pral ba nou bon zen. Avan menm mwen marye ansanm avèk Pacha, but m te gentan renmen, m te gentan engage a Pacha, if that makes sense. Yo t ap travay menm kote. Mwen menm tou, m t ap travay nan menm building nan, but diferan konpayi, pa vre? Kounye a la, ti gason an tèlman cute. Holy moly! M renmen moun ki vrèman bo gason e ki gen confidence. Ann pale verite, ki moun ki pa renmen yon moun ki kwè nan tèt li? Kit li fi, kit li yon fi oubyen li yon gason, ki moun ki pa renmen yon lòt ki kwè nan tèt li? Tout moun renmen sa, bay verite. So, ti nèg lan, lè n t ap travay menm kote, but sa k vin pase li se zanmi, zanmi mari m nan. Oh my God, moun sa yo ap fè bri. What the hell is going on? Deyò a y ap koupe zèb, y ap fè bri. So, se mari, se mari, se, oh my God. Se zanmi mari m nan li te arive ye. Bon, pa zanmi non, but yo te vin ap travay menm, le fait que y ap travay menm kote, yo toujou pale, se coworker li ye, se nòmal. Kounye a la, mwen avèk ti gason nou pa janm pale. Ti nèg la tèlman cute, bèl wotè, epi l gon cheve k ba l la konsa, bo gason. So, men m te gentan, jan m di l la, m te gentan engage ansanm avèk mari m nan. Kounye a, ti nèg lan, chak lè l vini, gen yon ofis, building li an, building pa mari m nan, yo anlè, nan dènye etaj, mwen menm pa m nan anba premye etaj. So, men se de diferan konpayi, jan m te di an. Ti gason an, chak lè l vini, l gon ofis anba a, ki anfas kote m ap travay lan, se ofis travay yo li ye. So, li vini, li kanpe egzakteman nan ofis ki anfas a fas mwen an, epi li kanpe l ap gade m. But, men mwen menm ki gon zye koken, m pa egare, li toujou gon, li toujou gon fason, li kanpe dèyè glas lan, l ap gade m, l ap gade m. So, l ap gade m, m ap gade l. Nou youn prèske pa janm pale avèk lòt. Chak jou se konsa. So, te vin gen Halloween party, Halloween party, non, depi avan Halloween nan. E te depi, yes, avan Halloween nan. Kounye a la, misye, m vin gon jou m pa al travay. Se te jou off mwen. Epi, m pa konn kòman l fè konn non m. M pa janm pale avèk moun nan, se sèlman fikse lòt, fikse gade. Kounye a, chak lè m vin ap gade l, epi avan, li te konn ap fikse zye l nan zye m, epi nou youn ap gade lòt. Dèfwa nou souri, dèfwa l souri, m souri, dèfwa nou youn pa souri. Kounye a, l vin kòmanse ap vire zye l. So, yon jou m pa al travay, epi nan demen lè m vini, manager m di konsa, "Hey, ou entèl se zanmi w li ye?" M di, "No." Poukisa? Li di, apa l ap, li mande m pou ou, li di ou pa vin travay jodi an, kote ou? Kounye a m di, oh, kòman l fè konn non m? M sezi, m etone. Misye konn non m kanmenm. Kounye a la, sa vin pote m plis atansyon. Men Gedji, I know, timoun, I know. E pa anyen m ap fè, e pa anyen m ta pral fè ansanm avèk li, you know. It's just like, hey, m bezwen konnen sa k dèyè tèt li. Kounye a la, li vini li wè m jou sa. Epi lè li wè mwen nan demen se te Halloween. Nou, m pa t janm konn al nan Halloween, premye fwa mwen ansanm avèk mari m nan, Halloween travay li, so tout lòt moun yo ap la, epi n ale nan Halloween. Kounye a la, pandan lòt bò an, epi li vini, li wè m, li gentan wè m, mwen wè l, epi ou konn sa l fè? Li rantre nan bathroom nan, li rantre nan douch lan. Epi mwen menm, m di, shit, sa n ap fè la? Mari m la, bon, mennaj mwen la, fiyanse m la. Epi li menm li la. So that's on ti jan dwòl. Li rantre nan douch lan, epi mwen menm m ale nan douch fi lan, paske gen douch fi separeman avèk douch gason. E kòm m rive m jwenn li nan douch fi lan. Pa poze m kesyon m pa konnen. Lè m rive m jwenn li nan douch fi lan, m frape, m panse se on fi ki anndan, lè m rive m jwenn se li, m di, oh my God, m sezi, epi li menm tou l sezi, li di konsa. Epi apre m fin antre, li soti, mwen rantre, lè m fin antre, malgre sa nou pa pale non. M jis di, sa w ap fè nan douch fi lan? Epi li di, oh, I'm sorry. Epi li gade m, nou souri. Epi li vin deplase l al devan. Epi apre li vin sou mwen, li di m li sorry. Sa se inik konvèsasyon li genyen. Apre sa, li chita jis nan kwen dèyè nèt. Mwen m chita nan kwen lòt bò. Epi nou youn ap gade lòt. E tankou gon kominikasyon ke ou pa ka konprann. Sa k pral vin koupe sa? Mari m nan vin sou mwen, li di m konsa, oh, entèl di m konsa, oh, w ap plede gade l. M di, what do you mean? M di, okontrè, l ap gade m. M di, si l pa t kòmanse gade m avan, alepòk, se te mennaj mwen li te ye, wi, fiyanse m li te ye, wi, li potko marye. Pacha. So, li di m konsa, oh, entèl ap plede, entèl di konsa, oh, toutan w ap fikse l, w ap gade l, e tankou ou renmen l. I'm like, what the fuck is that mean? First of all, se li menm ki kòmanse bagay la. Not even that. First of all, ofis mwen anba, ofis mwen anba, se anba m travay, li menm travay li jis anlè. So, ofis ki anba, poukisa l oblije desann la, tout tan, vin kanpe dèyè vit lan ap fikse m tout tan. E pa mwen menm ki deplase monte anlè a, al gade l. Se li menm ki deplase soti anlè a, desann nan ofis lan. Pou l rete chita nan ofis lan. Pa otan biwo travay li se anlè, li ta sipoze rete anlè pou l travay anlè. Li vin chita dèyè glas la nan ofis anba, an fas a fas ansanm avèk mwen, l ap gade m. Kounye a la, w ap gade m. Mwen gade w tou. I mean, I don't know. M gade w tou. Mezanmi, bagay la pa t sipoze yon istwa, non? So, m tou ba nou ti istwa la. So, se konsa, bagay la manke fon zen, epi m di konsa, you know what? M tou pa janm gade misye ankò. Toujou, m di, like, I love my man, m renmen mari m, m renmen mennaj mwen. M pa pral fè zen pou gate relasyon mwen avèk, pou yon bagay ki pa vo lapèn, ou wè sa m di la? Epi lè a m jis pa gade l ankò. Lè l gade m, lè l gade m kounye a la, m gade l fè. Epi m ale, m gade l like, hey. So, pou m ka montre w ke ou ka rive tolere yon moun san ke ou pa janm rive pale avè l yon jou, men pa janm pale yon mo ansanm avè l. Epi ou rive tolere moun nan catch feeling. An menm tan, kijan ou ka, ou pa oblije, tankou gen moun, yo panse pou yo gen atansyon yon gason, se fè woy woy, danse, gouye, sesi, sela, an an. Non, sa, bon, dayè gen anpil gason ki pa tolere sa, ki pa renmen sa. Yo prefere ou gade yo yon lòt fason, oubyen yo kominike ansanm avèk yo yon lòt fason. Gen plizyè bagay ou ka fè, like, san ke ou pa oblije fè bri, ap gouye, danse, monte, ponpe pou moun sa ka apwoche w pou l montre ke li tolere w. So, m toujou panse fason sa, se meyè fason mwen menm mwen te konn fè. Lè m te nan game nan, se meyè fason m te konn fè, se jis, you know, fè ti zye, epi deplase oubyen rete yon fason, yon kote ki quiet, yon kote pou kont mwen, epi moun nan ka apwoche m. Anyway, m swete w te renmen ti videyo sa. Ou konn fè ti teknik sa. Pa bliye abòne, kòmante, subscribe sou channel lan. Di m kisa w panse. Abòne. E pa bliye tcheke Instagram mwen e YouTube, tout se menm non an, Cher Archange. Ni Instagram, Facebook, TikTok, se menm non an, Cher Archange. Mwen renmen nou anpil, enjoy ti videyo sa. Epi di m ki teknik ou souvan itilize pou atire yon moun sou ou pou ka vin pale ansanm avè w. Mwen menm, sa se teknik pa m, se sa mwen te konn fè, so lè m te jèn, still jèn timoun. Kounye a la nou pral mande m ki aj mwen, fèt mwen trè byento, mwa d'oktòb, 18 oktòb fèt mwen, w ap konnen. So enjoy ti videyo sa, abòne, kòmante, pataje videyo a. Mwen renmen nou anpil. Di m ki teknik ou toujou fè pou ka montre yon nèg ou renmen l. San ke ou pa nan danse, nan gouye. Oubyen si se danse gouye ou konn fè tou, it's okay, it's fine. Chak moun gen teknik pa yo. Alright? But pou mwen menm, sa w wè m di w lan, se li k toujou mache. Se bay ti zye an, ti kontak lan, epi tou m renmen l.